Hey, souple m non. Salut. Non pa m se Benoît. Non pa m se Benita. Comment tu vas bien? Byen. Menm ke m byen, m pa fin kwè ke m te byen vre, paske premye fwa m rankontre yon timoun sou mwen ki bèl konsa, m vin santi m pi alèz. Mwen menm? Wi. M pa wè sa non, epi. Sa k fè w pa wè sa? Paske m pa wè, si m pa wè l, m ka di m pa wè l. Sa ka rive w pa wè l. Dayè ou pa t ap janm di konsa ke ou wè l, paske ou gentan remake ke sou wout mwen avè w la. M pa wè l. Sa k fè w pa wè l? Premye fwa m di w m pa wè l. Jenika, ban m di w yon bagay. Èske w panse ke Bondye renmen w? Kòman Bondye pa renmen m nan? Vrèman? Wi. Bondye pa renmen m tou mwen menm. Ou mèt kwè l kon si Bondye, ou ka fè bagay Bondye pa renmen w. Kisa m fè Bondye pa renmen m? Sa pou m ta fè Bondye pa renmen m lan? Dayè m poko fè l. Ou fè konnen, mwen m konnen m pa fè anyen, tout sa m fè Bondye renmen. Vrèman? Jenika, ban m di w yon bagay. Èske w panse ke w pral fè sa pou yon gwo bagay? De jan de bagay w ap di m nan? Ban m di w. M panse ke e pa premye fwa ke m ta kwaze avè w. M wè w plizyè fwa ke m pè pou m ta di konsa, pou m ta di w yon pawòl. Èske w panse sa ap gwo pwoblèm si m ta di w li jodi a? M pa wè l ap yon gwo pwoblèm non, men de jan de pawòl w ap di m nan, si l mal. Kòman? M pa t ap janm dakò di w yon bagay ki mal non. Ebyen oke, di m. Jodi a m kanpe devan w lan pou m pwouve w tout aksyon ke m gen pou ou, tout ki fason ke m te ka kanpe devan w pou m di w m renmen w, e tou kisa ki te ka pwouve m ke bon m ta renmen w jodi a. Kisa w panse ki te ka ye? Kisa m panse ki ta? Koute sa. M panse ke a chak fwa m dòmi, m wè Bondye fè m yon kado. Men pou jodi a, ke m ta vini rekwaze avè w. Se kòmsi a chak rèv m fè Bondye fè m kado a e vizaj ou parèt. Kisa w panse ke m ta ka pase pou m ta gen yon bon relasyon avè w? Oh, sa papa, Bondye te fè w kado? Bondye te fè w kado? Kote sa parèt la, li menm, li parèt sou tou li kote l trape sou moun nan. Bondye isi a. Kisa w pote isi a? Ou met isi a? Se pa pale w ap pale non, pale non bay. Sa Bondye te fè w kado? Ou wè w byen di pou yo di pale. Ou pa twò te ou deranje moun nan. Jenika, ban m di w yon bagay. Kòm sa m di w la m poko fin di w li, chyen sa vin la, vin kanpe kote mwen, epi si bezwen lage sou moun nan, ann fè ti deplase, n a pale. Dakò. Ok, m bezwen lage. N a gentan pale sou sa, tande Patou. Bondye fè w kado, Bondye a gentan fè w kado. Lage nan men Sony. Men kounya Jenika nan men w vakabon, vakabon pa pè di Bondye fè l kado. Sa vle di Bondye fè l kado Jenika. Se sa k te rete a bon. Gason sa ki kanpe devan, kisa l ye? Ti gason sa toujou konn vin dèyè manje kay gran frè m nan lòt bò a wi. M di se sa l ap bay li menm wi. Piga l al di sa non. Pou manje l wè l bay li, m genlè konnen l ap. Lè l di sa, sa gran frè l ap fè? M pa konn sa l ap fè men l ap di sa, tripotay li ye. Jenika wè pase, pito yo kale m pase yo kale m. Paske m p ap janm dakò pou yon plim soti do w. Pito plim nan soti do m pase l soti do w, tande. Yo p ap kale m. Kisa w panse ke w pral di frè w la pou l pa fè w anyen? Li p ap kale m paske li ap gentan kwè e manje pou manje misye ap vin bay. Enben ok, m swete w pase yon move jounen, bòn jounen, bòn nwit, a byento. Ok. Kiyès sa? Se mwen. Wilda. Mwen antre. Ay, sa k gen la bon? Depi maten m ap benyen la. Ou pa fout chèche yon travay ou fè. Lè konsa ou kouche, ou kouche ap dòmi. Èske madanm ou ansent? Ayiti pa konsa papa, depi maten, depi yon semèn. Fanmi a tankou mwen yè m sot lòt bò. Men demen, talè, demen si yo di la kwè papi a mwen m prale. Fè m avè m. Ou menm ou konnen dyaspora w ye Wilda. Ou chita nan yon vye Ayiti ki toujou gen gè. Ayiti pa bon mwen 15 jou Wilda. M pa fè yon goud nan lari a, m pa fè yon goud. Depi w monte anlè a jwenn bon travay pou w fè. M pa gen viza, m pa vle imigrasyon Sendomeng ay pran m. Paske yo di gon imigrasyon nan Sendomeng nan k ap bay pwoblèm. Non bagay la rèd vre. Lè yo depòte m yo voye m nan lòt fwontyè. Nou bon yo depòte depòte mwen aprè sa bagay sa banm 3 pòte sovè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Èske an nou kite an nou kite pawòl Wildo. Kote w wè sè m nan? Li pati depi talè a moun nan. M ap di kite m m al pran dòmi nan chanm nan menm ou vin rele m si w pa rele m. Eskize m pawòl la e manti m ap bay ase dòmi nan je m toujou. E sa k te rete a? An ou gen sè? Monchè. Non sè. Sè m nan Yozmika bay manti Jenika Jenika. Eyy. Di m non kote w wè? E pa sa m tande vakabon bay Bondye fè ti vakabon isi a kado a. E li sò la. Kado yon kaka mesye. Sa w di? Se sa k te rete a. Nya, li gen sè. On bagay m tande Bondye. A kiyès ou ap pale, Wildor? Avèk yon ti gason m tande k rele, kijan? M pa konn jan ti malpwòpte a rele. Se sè nou mele! Nan m ap pase bò magazen an ba m tande ap pale avè l. Ey, se zen tande konsa, oh cheri. Bon, m tande Bondye fè w kado. Mande Bondye sa fè kado, m pa konnen. Mande Bondye, si Bondye te fè li fè kado. Li, bon, pou m di w, li gentan fè l kado. Jodi a m antrave, m pa konn nan kisa Wildo mete m la. Bonswa. M di nou tou lè de a bonswa la. Met ajenou. Met ajenou. Ou pa menm di m anyen w ap mete m ajenou. Met ajenou. Lè, lè, m ap di w poukisa. Met ajenou kan m ap di w poukisa. Flank ou ajenou. M te gentan konnen talè lè talè te pote manje a pat ba w la, m te gentan konnen w t ap vin di sa la, w t ap vin di sa w te wè. Te pote manje m ba w. Non, ou frekan, ou frekan twòp. Met ajenou, met ajenou, met ajenou. Yo manje l te li wè nan menm kounya. Met, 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 wè. Manman w mouri, depi w piti e mwen, e mwen, e mwen nan, m ap, m ap, wi lè y ap pale a yon vakabon, di vakabon an youn Pa! Pa! Fout ou deyò! Fout ou deyò! Non, ou mèt kite zanmi m. E se pou mwen nan baz, m pa ta janm konn si manzè nan gason non. An manzè la, li nan gason la sou mwen epi m pa konnen nan kay la. Tande Bondye fè w kado. Ou nan menm kòkòday avèk Bondye. Pa gen, pa gen, Bondye fè kado. Mèsi, tande mèsi. Pase m la avè manzè, ou wè fent. Fent fanm yo de anba pye. Antoulèka, wi, frè Wildo, m pa t gentan fè manje la paske e dòmi ou tèlman ap dòmi. M pa gen manje. Ou te fout fè manje la fè dat sa? M pa.